nan Klass. Anpil nouvèl bay w ap ekri albòm Klass la, ou di mwens, èske w ekri albòm Klass la oubyen w ap ekri mizik sou albòm Klass la? Monchè, m pa janm gen entansyon sa, ni lide sa, wi. Jisteman, rezon, avan tou, Richie se idòl mwen, se pwofesè m, se yon nèg m pale avè l anpil, e se yon bon zanmi tou, paske misye se youn nan nèg, bon m p ap di youn nan nèg non, se sèl moun ke m ap travay avèk li, Miami, lè gen pwoblèm Ayiti k ap pran telefòn li, rele m, fè yon tan pale avèk mwen, mande m kòman m ye, kòman fanmi m ye, madanm mwen, pitit mwen, eksetera. Donk, m pa jwenn pèsòn lòt nèg yo fè l, malerezman. Richie li menm li pa fè biznis avèk ou sèlman, li fè zanmitay avè w, li familyarize l avè w. Epi, mwen menm se moun ki fèt an 87, e an 2000, se lè sa je m kòmanse ouvri sou mizik, se moun nèg sa yo m te jwenn k ap pwodui. Si jodi a m se yon pwodisè, m se yon gitaris, m panse yo menm yo kontribiye ladan l. M pa gen pou m janm anfas yo, ni nan pwoblèm avèk yo. M pa t janm met nan lespri m ke m ap pwodui albòm Klass, rezon, paske m konnen Richie se yon sipèsta maker, se yon hitmaker, donk se yon pwodisè tou, se yon ekriven ke tout moun konnen, e l pwouve l. Donk, m pa janm di tèt mwen m ap pwodui albòm Klass, men sepandan, m ka pwodui albòm Klass, m repwodui albòm Klass, m repwodui albòm Klass. Mwen menm avèk Maestro Richie, nou travay anpil sou anpil pwojè. Donk, men m pa janm konsidere ke se albòm m ap travay avèk li. Rezon, si m ap kontwole mizik ke m travay avèk maestro a, l ap nenpòt 2 albòm. Ou konprann? Men kounye a la, li menm se li k ap fè albòm li, se li ki konnen dimansyon, ki ling l ap bay albòm li e ki tip de mizik l ap mete, e ki ka mizik pa l, ki ka mizik mèt fa avèk li. Èske ou konprann? Men, nan pil travay avèk Klass, nan sans ou pale a, èske lè, se maestro a k pral konnen si l ap mete 2, 3, 4 oubyen si l ap fè albòm nan nèt avèk pwojè m gen avèk li, epi that's it. Men m pa janm di ankenn kote ke m ap pwodui albòm Klass. Men w konnen, pou kreye sansasyon, pou kreye pale anpil, nèg yo ap toujou di de bagay ki pou chofe entènèt la. Yeah, yeah. Men èske lè misye ekri tou, an fonksyon albòm li pral sòti a, èske lè misye fin ekri tou, oubyen jan w di zanmitay la devlope a, misye fè w pwopozisyon, misye lonje yo ba ou, yo di, li di w tande sa yo. E kòman w wè sa? Wi, nou travay ansanm. Wi, nou travay ansanm. Se sa m di w, wi. Nou travay ansanm. Se sa. Yeah.